endepandaman de kote w ap gade videyo sa. Jodi a se yon kontantman pou nou, pou nou prezante w yon videyo kote ke nou pral pale w de foumi. Kontrèman jan ke ou panse foumi se yon bèt kote ke ki ap viv men ki pa gen ankenn enpòtans. Ebyen, ou pral tande ki wòl yon foumi jwe e kijan foumi yo viv nan koloni an e kisa rèn nan reprezante pou koloni an. Epitou, konnen konbyen espès foumi ki genyen nan mond lan. Men jis avan ke nou pale w de foumi nou konnen w ap tann videyo sa. Nou konnen w ap kontan gade videyo sa paske ou pral aprann anpil bagay ke w pa t konnen sou ti bèt yo rele foumi an. Enkwayab men vrè. Men kite m di w avan ke nou kontinye, n ap mande w pou w abone avèk chanèl la, epi pataje, e n ap di mèsi avèk tout moun ki deja abone, pataje videyo nou yo. E ou menm k ap gade videyo sa nan moman an, pa bliye like videyo a, epi pataje l avèk tout pwòch ou pou fè plis moun kapab gade videyo sa. Dakò, mèsi. Byomas yo total sou Latè se konparab ak sa yo ki nan limanite e ki reprezante 15 a 20 pousan nan pwa tout bèt. Kantite foumi endividyèl yo osinon kantite foumi sou Latè, dapre yon etid an 2015, 2016, yo konsa, detèmine plis pase 100 milyon foumi sou Latè. Apeprè 8 milyon k ap viv sou yon ekta nan Amazon nan, swa 3 fwa pi gwo 3 fwa pwa tout bèt ki prezante sou sifas tè a. Gen petèt apeprè yon milyon foumi pou chak moun. Foumi an se yon ensèk sosyal ki fòme fanmi Formicidae la, ki gen ladan l anviwon 14 mil espès konsa. Foumi fè pati menm gwoup ak gèp ak myèl ak lòt Hymenoptera. Foumi reprezante mwens pase 1 pousan nan espès ensèk ki nan lis yo. Men gwoup sa a se lajman dominan pa kantite moun ak kapasite yo nan okipe nich ekolojik trè divès. Èske w te konnen tout foumi gen plizyè bagay an komen? Pou n site, 2 je, 6 pye, yon pè antèn, yon pè manbib, yon pè mandib, yon kò divize an 4 pati. Nimewo 1, tèt, nimewo 2, toraks, nimewo 3, pèsyòl, nimewo 4, vant. Foumi yo divize an kas, epi chak gen wòl yo pou asire siviv koloni an. Èske w te konnen foumi rèn nan se manman tout nan koloni an? Li se fondamantalman yon foumi fi, yon prensès, ki jere yo siviv kwazman epi li te jwenn pwòp koloni. Li pase lavi l ap ponn ze nan yon bwat nan foumilyè a, ki se twou kote foumi yo asire yo pou yo viv. Jèn travayè ki pran swen ze yo tou ki se yon enfimyè. Rèn nan pa kòmande epi pa gen dwa okenn pwa politik. Li se tou senpleman pi respekte pase lòt foumi yo. Paske san li, koloni an pa ka siviv. Gason yo fèt nan ze ki pa fètilize pa larèn la. E sèlman wòl yo se fegonde fi yo pandan kwazman yo. Yo mouri touswit apre kèk semèn nan lavi. Sòlda yo se kèk nan espès travayè ki gen yon tèt pi gwo pase lòt yo. Sòlda yo tou defann koloni an kont atak ak veye antre yo nan foumilyè a. Osinon, byen ke sa yo ki nan pase nwit la ak larèn la. Yo itilize yo pou plizyè travay, tankou manje lachas, pran swen larèn lan ak ze yo, ak kèk eksplore anviwònman yo. Men nan ka espesyal genyen yon espès ki pa gen rèn. Yo rele l foumi 1 larèn. Nan kèk espès foumi, apeprè 1% pa gen ankenn rèn. Lè sa a rive se yon ka spesyal. Sa yo ki nan gamègat la. Sa yo ki nan gamègat yo se travayè ki domine koloni an, paske yo gen dwa ak kapasite pou yo repwodui, pafwa rival yo ka goumen ak yo, ak ganyan yo ap gen dwa pou yo ponn ze. Kisa foumi manje? Foumi manje tout bagay. Espès sa klase nan kategori ki se omnivò nan bwa yo. Yo manje sou siwo myèl ki pwodui nan afid ki yo pwoteje, ak lòt ti emiptera, ensèk ak ti envètebre ki mouri oswa vivan. Osi byen ke ji yo nan divès plant ak fwi. Yo tou manje ze ensèk la ak grenn nan. Èske w te konnen anpil fwa foumi yo itil nou san nou pa rann kont? Foumi yo se gwo chapote. Yo debarase nou de tout kadav bèt ki pouri tankou rès rena, ensèk elatriye. Lè yo antre lakay nou, foumi yo ajoute yon pakèt manje dous, vyann, manje bèt kay ak grès nan meni yo. Èske w te konnen foumi yo ka manje prèske tout bagay moun manje san nou pa. Yo menm tou yo fè lachas ti ensèk ki te etabli nan kay nou. Nan lanati, lè yon nouvo larenn fonde yon koloni, li manje premye lav yo ak ze yo, ki gen ladan sèlman eleman nitritif. Rèn nan pafwa dwe manje pwòp ze li yo pou li siviv, jiskaske premye travayè yo rantre nan operasyon apre sa. Nan kèk ka grav ki te koze nan koloni an, larenn lan ka itilize kanibalis li pou l asire li siviv. Travayè fouraj yo gen de lestomak. Pi gwo a se yon lestomak kominote. Yo rele tou yon rekòt sosyal, kote foumi an stoke manje li, manje a nan yon fòm likid. Retounen nan nich la, li pataje manje sa a ak larenn lan, lav yo ak lòt travayè yo. Anplis de sa, nan vant la. Gwo foumi sa yo gen rekòt oswa endividyèl lestomak. Lè foumi an li menm bezwen manje, yon pati nan manje ki nan gwo vant la transfere nan rekòt la ak lè sa dijere. Lav yo ki destine vin rèn resevwa plis manje pase lòt yo. Nan foumiliè a, fenomèn sa a se youn oubyen plizyè rèn ladan yo ki se rèn ki ponn ze ki pral fòme koloni an se yon seri de fi ki steril san zèl. Travayè yo pote manje nan foumiliè a, se yo menm ki manje ak kenbe lè yo niche lav ki sòti nan ze larenn nan mete a. Gen kèk travayè ki tèlman okipe nan foumiliè a ke lòt travayè yo dwe manje yo tou. Wòl travayè yo evolye selon laj yo, apre aparisyon li pral pran swen nan nivasyon, lè sa a li pral pran swen nan antretyen nan nich la, lè sa a li pral sòti al jwenn manje. Gen kèk foumi nan foumiliè a ki pi gwo pase lòt. Nou pale sou dimòfis. Gen kèk ki gen yon mòfoloji totalman diferan, ak yon gwo tèt epi ki gen fonksyon nan yon sòlda defann foumiliè a. Men nan ka ta gen danje, tout foumi yo pral defann li. Foumi yo ka kominike antre yo. Wi, foumi yo kominike youn ak lòt atravè sinyal chimik yo ramase pa reseptè antèn yo. Siyal sa yo se fewonòm foumi ka jwenn wout yo tounen nan fourmiliè a, ale nan bèt oswa rekonèt youn ak lòt, yo kapab tou sinyale yon danje. Nan ka sa a, m ap envite w gade yon videyo ke w kapab wè kijan foumi yo kominike e kijan yo konprann youn ak lòt. Panique Curio, je t'explique. Les fourmis vivent en colonie dans une fourmilière. Et quand on est aussi nombreuses, il faut s'organiser. Non, Curio, pas par téléphone. Pour communiquer, certaines fourmis utilisent les odeurs, qu'on appelle des phéromones. Et ces messages chimiques sont produits à l'intérieur de leur corps, dans de petites poches, les glandes. Si un individu veut indiquer le chemin vers une source de nourriture, il dépose un mélange d'odeurs sur le sol. Les autres fourmis comprennent le message et suivent cette piste olfactive grâce à leurs antennes. C'est un peu comme leur nez à elles. Pour se reconnaître, les fourmis se sentent aussi avec leurs antennes en se tapotant. De cette manière, elles reconnaissent leur fourmilière et le poste de chacune. Nourrice, ouvrière, soldat. Ces animaux se touchent aussi pour exprimer un besoin, en plaçant par exemple sa patte sur la bouche d'une autre. Une fourmi signifie qu'elle a faim. L'autre fourmi régurgite alors de la nourriture stockée dans son jabot, un estomac prévu pour ça. À table! Mais ce n'est pas tout. Certaines fourmis émettent des vibrations en frottant une petite partie de leur corps qui ressemble à un grattoir. Autre technique, l'animal peut taper sur le sol avec sa tête ou une autre partie de son corps. Ses camarades perçoivent alors le message codé grâce à leurs pattes. Malin, non? Ou te kontan gade videyo a? Ebyen, ann kontinye. Nan ka repwodiksyon foumi yo, gen yon fenomèn ki rele vòl maryaj. Fenomèn sa a fèt nan sezon prentan pou antre mi otòn. Se yon fenomèn kote foumi yo pral mete yo ansanm, ki se mal la avèk femèl la, pou yo ponn ze, epi pou yo pase nan yon etap kote ke femèl la pral kase tout zèl li yo. Foumi ap prepare pou vòl maryaj la. Se pandan vòl maryaj yo, osinon etap konpleman ki kòmanse apati de sezon prentan nan mitan otòn ke prensès yo jèn fi yo pral kwaze ak gason yo. Aprè vòl maryaj la, jèn larenn lan kase zèl initil li yo epi li chèch yon kote pou jwenn foumilyè li. Li ka rezoud nan tè a lè yo fouye anba yon wòch nan bwa oswa nan tij kreye li. Li p ap manje jiskaske travayè li yo rive. Yon foumi larenn ka ponn plizyè douzèn ze chak jou. Nan foumi gason yo pa gen papa, se sèl manman yon manman. Ze manman an ki gen 23 kwomozòm fètilize pa yon espèm ki sòti nan papa, ki gen yon lòt seri kwomozòm, nou gen yon total de 23 pè kwomozòm. Ki fè nou diployid tankou pifò mamifè. Yon pè kwomozòm pami 23 yo detèmine sèks moun nan. Fanm yo gen 2 kwomozòm X alòske gason genyen sèl kwomozòm X ak yon kwomozòm Y. Si timoun nan eritye kwomozòm X nan men papa a, kidonk 2 kwomozòm X nan tout, li pral yon tifi. Si li eritye kwomozòm Y la, li pral yon ti gason. Sepandan, nan foumi, se manman an ki detèmine sèks pitit li yo. Si li chwazi fegonde yon ze, lè sa a, pitit li yo pral gen 2 seri kwomozòm epi yo pral diployid. Foumi sa yo pral fi, gason nan lòt men an sòti nan ze ki pa fètilize ki gen yon sèl seri kwomozòm. Etriye nan menm manman yo, yo rele yo aployid. Se poutèt sa gason p ap janm gen pitit gason, sèlman pitit fi. Sik lavi. Nesans. Tankou tout ensèk, foumi yo fèt nan eta ze a. Ze yo mete pa larenn lan oswa pa gamègat yo, epi yo dirèkteman pran swen pa myèl yo enfimyè yo, jèn travayè yo osi. Kwasans ze yo. Pandan jou yo, ze a fòme yon kokon ak swa, epi li vin yon lav. Li estoke manje nan kokon li ke li pral sèvi ak manje tèt li pandan tan yo nan metamòfoz yo. Foumi tisè. Yo touye lav foumi pou menm swa sa a paske yo bezwen li pou koud fèy yo ke yo pral itilize pou fè nich yo. Apre plizyè jou nan fòm yon kokon, foumi an vin tounen yon nenf epi li fini kwasans li lè ze a kale. Lepli vit ke li fèt, foumi an aji dapre kas li yo. Si li se yon travayè, li pral kòmanse kòm yon enfimyè epi pran swen larèn lan avan li fè tout lòt devwa li yo. Èske foumi yo viv lontan? An mwayèn, travayè yo viv ant 3 semèn osinon yon ane, menm si souvan yo mouri lontan avan paske lavi yo trè riske. Gason yo nan lòt men an viv sèlman kèk semèn epi yo pa konnen kijan yo manje tèt yo akoz mandibil yo twò piti. Rèn nan se moun ki viv pi lontan paske travayè yo toujou ap ede li epi li pa janm kite foumiliè a. Foumi bwa wouj la, li ka viv pou plis pase 15 ane. Men dosye sa a se yon larenn foumi nwa. Lasius niger se non ni, ki te viv 28 ane ak 8 mwa nan yon laboratwa. Ki konpòteman foumi yo genyen? Foumi yo se ensèk sosyal ki ap viv nan koloni. Nou obsève konpòtman patikilye nan yo ki pafwa ka sanble ak sa yo nan gason. Nan kominote foumi an, moun pa konte. Nenpòt foumi pare pou sakrifye tèt li pou byen koloni li. Koloni an se yon sòt de sipè-òganis ke foumi yo se sèlman selil yo, yon foumi izole pa t kapab siviv ak pwoblèm yo rankontre. Yo pi fasil rezoud ansanm pase pou kont yo. Foumi an viv ak lòt moun, pa lòt moun ak pou lòt moun, pou yo lanmò yon moun pa trè enpòtan osi lontan ke kolektif la siviv. Rèn nan enpòtan menm jan ak koloni an, paske se li menm ki kreye l, li se manman tout moun ki nan koloni an. Kidonk, moun yo nan koloni yo ba li respè spesyal, epi yo pare pou yo mouri pou li menm jan yo pare pou yo mouri pou koloni an. Èske w te konnen foumi yo te konn batay pou teritwa? Souvan batay sa yo fèt nan sezon prentan. Batay sa yo jeneralman opoze plizyè dizèn oswa menm dè santèn de milye de foumi, pafwa menm plizyè milyon belijeran ki goumen ak estrateji kolektif la apwouve. Sa rive tou ke kèk foumi vin mèsenè epi volontèman kite koloni yo pou angaje yo ansanm ak lòt koloni. Nan eta Washington, de koloni foumi te goumen pou teritwa. Batay foumi se youn nan fenomèn ke syantis yo pa t ko janm kapab arive konprann ak predi sa ki ta rive nan ka yon envazyon similtane nan plizyè espès pwogrese. Mete kat koloni. Yo chak konpoze de yon larenn ak 300 travayè. Pami senk espès ki pi anvayisan nan mond lan, foumi elektrik Wasmannia auropunctata, foumi Ajantin Linepithema humile, foumi jaden Lasius neglectus la, ak foumi ki gen anpil grès Pheidole megacephala. Nan fen batay sa a, ki te dire 42 jou, yo te fè yon klasifikasyon dapre pèt yo nan chak koloni. Nan premye pozisyon, se foumi elektrik la, apre li foumi jaden an, answit foumi Ajantin nan, epi finalman gwo tèt la, foumi 4. Si ou te gade tout videyo a, sa montre ke li te enterese w. Nou di w mèsi paske w t ap gade nou. Mèsi paske w te pran tout tan w pou w swiv videyo sa. N ap mande w pou w abòne a chanèl la epi pataje. Nou di w mèsi pou yon pwochèn videyo.